Bonjou, bonswa mes amours, kòman nou ye? Se zanmi nou Wetia Fans YouTube. Jodi a mwen tounen back avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi a, se kòman ou kapab aprann koud Brezil trè fasil. Poukisa mwen toujou pote enfòmasyon pou nou aprann koud? Se paske li trè enpòtan Brezil. Depi w rive Brezil, poko jwenn travay se al aprann kouti. Aprè 2 ou 3 mwa, w ap trè kontan paske mwen konn pote enfòmasyon sa pou ou paske ou pral travay. E avan mwen kòmanse videyo a mwen pran yon ti tan pou m kapab remèsye tout ansyen ak nouvo abòne mwen yo. Mwen gen yon lanmou ki trè fò pou nou. M ap envite ou menm ki pase sou kanal la pou premyè fwa ki pako abòne, ou kapab fè sa kounya la paske ou pap regrèt. E si ou ta gen yon kesyon ou ta renmen poze m, ou kapab kite li pou mwen nan espas kòmantè yo e mwen menm m ap retounen avèk repons yo pou nou nan yon lòt videyo. Ou kapab rete pou retou a e m ap retounen aprè yon ti moman. Ok mes amours. Ok mes amours, mwen tounen back pou m kapab esplike nou videyo an. Li trè fasil pou aprann koud Brezil. Mwen toujou di nou sa mes amours e li trè enpòtan depi ou sot Ayiti ou rive Brezil ou gen kapasite pou aprann kouti ou mèt aprann li paske lap edew anpil anpil. Jodi a mwen pa fè videyo a pou nou wèm men m panse map pase imaj yo pou nou e an menm tan nou kapab ap tande odyo mwen e kap pale nan videyo a pou nou mes amours. Selon vil ou ye lè w rive Brezil lan gen plizyè vil e gen plizyè vil tou ki plis fabrike kouti men gen kote tou yo pa fabrike kouti. Ou ka jwenn kèk ti travay kouti, men gen lòt gwo vil w ap jwenn anpil travay kouti ladan. Poukisa mwen di nou fòk nou aprann kouti? Lè w rive Brezil, pou jwenn travay li pa fasil. E anpil travay Brezil kwè nan yon sètifika, kwè nan yon papye. E sa fè mwen toujou konseye nou mes amours pou nou aprann koud. Se pa sèlman aprann koud lan sèlman, men ou ka aprann yon lòt metye, yon lòt djòb, pa egzanp kwizin, kosmetoloji, e bagay sa yo ap vrèman ede w pou kapab travay Brezil pi fasil. Se pa depi w rive w ap travay, men sa ka depan. Lè w rive ou ka travay, aprè kèk mwa tou depi w konn sa yo, ou ka travay. Men si w pa konnen yo, li trè difisil pou w travay rapid Brezil. Pou w aprann kouti, lè w rive Brezil, w ap mande pou lekòl pwofesyonèl. Depi w gen kapasite ou gen lajan, ou mèt enterese aprann koud, paske l ap ede w anpil anpil. W ap mande pou lekòl pwofesyonèl, e lè sa a, w ap jwenn yon moun ki moutre w lekòl pwofesyonèl, e kounye a ou prale enskri. Lè w ap enskri, yo ap mande w pyès ou, e w ap bay pyès ou, w ap enskri nan lekòl sa a. Kou yo ka dire anviwon 6 mwa. Ou ka aprann yon kou ki dire 3 mwa, men genyen ki dire 6 mwa. Sa ki fè ou plèzi e sa ou gen kòb pou peye an, ou wè k ap bon pou ou an, e ou kapab pran l. Jou samdi a, se kou sa ki dire 6 mwa. Men lasemèn, se kou sa ki dire 3 mwa. Ok mes amours. Kounya w ap chwazi sa ki fè w plèzi an. Se 6 mwa a ki ap bon pou ou, w ap pran sa 6 mwa. Si ou pa ta vle dire twòp nan kou a, ou prese pou travay, ou ka pran sa 3 mwa. Men sa 3 mwa w ap pran li se lasemèn, li 2 jou nan semèn, e sa ki 6 mwa se chak samdi ou pwale ladan. Selon vil ou ye a. Sa vle di ke mwen pa konnen pou tout vil, m ap pale selon vil ou ye a, selon jan yo fonksyone, li trè enpòtan pou w kapab aprann koud. Kèlkeswa ou se fi ou se gason, ou mèt enterese aprann kouti. Poukisa mwen toujou di nou aprann kouti? Se yon travay ki trè fasil pou moun jwenn. E menm si ou pa ta ko jwenn travay sou li aprè yon mwa, 2 mwa ou fin aprann kouti an, men ou mèt byen dispoze w, depi w mache chache travay, ou pa ka pa jwenn travay mes amours. E sa k fè a chak fwa mwen ap pale mwen toujou pote ti enfòmasyon sa yo pou nou ki trè enpòtan. Menm ke ou Ayiti, ou ta renmen lè w rive Brezil pou w travay, ou ka aprann kouti an Ayiti. Men lè ou rive Brezil, l ap toujou mande fòk ou retounen aprann kouti an Brezil. Paske machin a koud Ayiti yo avèk machin a koud Brezil yo diferan. Sa vle di ke yo pa fonksyone menm jan. Sa isi yo fonksyone avèk kouran, Ayiti yo pa fonksyone avèk kouran. Sa Ayiti yo, yo pedale, men sa Brezil yo, li pa mande pou l ap pedale. Ou konprann sa m di nou an byen? Fòk nou byen tande enfòmasyon sa a mwen pote pou nou an, mes amours. E sa k fè mwen toujou enterese nou pou nou aprann kouti. Gen anpil lòt bagay tou nou kapab aprann pou nou travay, men m plis toujou konsidere e enterese nou pou nou aprann kouti. Rotia Fancy Tube renmen nou anpil mes amours. Si nou renmen travay m ap fè a, pa gade videyo a san nou pa kite yon like pou mwen. Abòne avèk chanèl lan, pataje videyo a bay yon zanmi w, fanmi w, e pou plis moun kapab wè videyo a. Nou kapab rete branche, nou kapab poze m kesyon nou ta renmen poze m, e kesyon nou konnen m ap ka reponn. Nou mèt poze m yo e mwen menm, m ap retounen back avèk yon lòt videyo pou m kapab reponn tout kesyon nou yo. Rotia Fancy Tube renmen nou anpil. Rete branche sou kanal la, m ap retounen ankò pou yon lòt nouvèl videyo. Tchao, à la prochaine!